Hello mes amours, n ap gade la, se bannann nan mwen fin koule li, bannann nan fin bouyi. So, lè m fin blende bannann nan, mwen mete l bouyi. W ap gade la, sa se pe bannann nan ke mwen fini. Ok, w ap gade men bannann nan ke mwen fin koule li. W ap gade sa, se yon ti kanèl. Mwen mete yon ti kanèl ladan ankò. Lè w fin koule bannann ou, mete yon ti kanèl ladan ankò. Epi mete yon ti po sitwon bouyi ladan li ankò. Kounye a la, mwen pral vide lèt kanasyon an. Mes amours, nou wè jan bannann mwen jòn, li pa parèt nwa, ban m montre nou l byen. Li pa parèt nwa, li pa parèt twò, li pa parèt lèd. Sa k fè nou kwè li konsa? Se ti lèt bèf lan ke mwen mete ladan l nan. Ok? Se ti lèt bèf lan mwen mete ladan l nan ki fè li konsa. Mwen mete lèt kanasyon an kounye a la, epi mwen fè yon ti brase li kounye a la, ok? Mwen fè yon ti brase. Mes amours, nou pral wè m pap mete sik. Mwen pap mete anpil sik. Pa mete twòp sik, mes amours. Lè m fin mete sik lan, kounye a la m pral mete esans. Nou wè, men esans.